pase an revi, yo chwazi 2 non ki se Fresnel Beauzile e Gabriel Zéphir, donk se 2 non sa yo te dwe youn ladan yo al prezidan BNC. Èske n tande sa m di la a? Yo rele m Theriel Thelus, ok? Si w pa t konn sa ou menm. Sur ce, m te di n talè, Gérald Gilles pa t janm zanmi Moy depi yon bon bout tan. Je gon lè nèg sa yo pete lòbèy sou yon emisyon, èske e pa t sou Signal FM? Kwè se sou Signal nan emisyon, kòman emisyon sa te rele ankò? Tanbou, Tanbou Verite pa sa? Sou Signal FM chak samdi avèk Piggy, Frantz Exantus etc. Je yon lè, m te nan tren matinal, nèg sa yo manke goumen. Alòske Moy te ankò senatè de la Repiblik. Gilles te menm pran tèt Moy, li frape l. E bon pawòl m ap di w la a wi. Nèg yo manke batay. Poukisa? Depi lè te gen nòt ki te sòti ki te pran sanksyon kont Arnel Belizaire e Jean Charles Moïse nan Lavalas, e sa ta pral fè ke Jean Charles al fòme pati politik pa l, Gilles te toujou rete on nèg kòmsi misye, m gen enpresyon misye te ka vann menm manman l pou Aristide. Hein, Gérald Gilles. Tèlman misye depi l pale l di w se Aristide. Misye menm oze on lè l di w si w wè l moun jodi a se gras ak Aristide. Bon li ka rekonesan, nou pa konnen. Gilles avèk Jean Charles nèg yo pa t janm gen bon yo pa t gen bon amoni, yo pa t an amoni. Tout dènye moman yo la, Gilles avèk Jean Charles Moïse pa t janm vrèman an amoni. E si w wè nèg yo vin pran pòz kounye a yo bon zanmi, m pa kwè se pou le bien d'Haïti. Gon rezon byen detèmine. Si w kwè m mantò, ti achiv sa, kote Gilles, tèg li non, l ap tande, bay radyo a volim l ap tande, l ap tande, e kote Moy, bay radyo a volim, li ka bliye, kote ti achiv sa, lage l pou peyi a non. Nan, a monchè, nan, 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 sa k pa, m wè m gon pwoblèm kounye a. Gadi fò n jere bagay sa, fò n jere bagay sa papa, fò n jere l paske m wè la depi ou konnen moun plede ap rele mwen, kounye a depi w wè m sou mòd avyon li pa vle monte sou bòd la, s on dezòd bagay sa ye wi, s on dezòd li ye, talè fò m fè n tande yon ti achiv wi papa, ou konprann, depi yon moun rele m lè sa m ap tou bloke l paske ti achiv sa fò peyi a tande l, fò n tande ti achiv sa, achiv yo deranje nèg yo men fò n tande achiv yo. Ou konprann paske achiv yo enpòtan wi apa. Oh si yo enpòtan. Enhen m pral fè n tande yon ti achiv. Kote kote ti achiv la? Kote l? Sa k pase la? Rete. E wè nèg yo. Nèg sa nèg ki tèlman ap byen benyen papa. E ou konprann yo toujou ap fè yon jan pou pawòl la pa pale. Bon m gade m wè. Men bagay lan la epi m pa ka tande bagay la, li pa nòmal, li pa nòmal. Gon ti achiv la fò n tande ti achiv la peyi a. Fò n tande l klè, klè, klè. Ban m gade si m ta jwenn ti achiv la. Bon mwen gon nèg la k ap rele m on Wilson, li pa ka bon moun. M ap bloke l vre, se m te vin rele m, m ap bloke l. M ap bloke l pou bon. E bon m tou bloke Wilson sa. Li pa ka fin bon moun. Tande wi la, fò n tande ti achiv sa, l enteresan wi apa. Kote l? Mwen di l ankò, sosyete a konnen w kounye a Moïse Jean Charles. Sa di la? Ou pa menm digne d'être un sénateur. Rete. Fò pa fè sa. Kite l pale. Viv. Men Moïse Jean Charles, ou konn sa dayè, yo fè w konn sa. Le doktè Louis Gérard Gilles pa bezwen pouvwa pou l viv. Tande wi peyi a. Depi 2004, m kenbe liy Lavalas mwen. E ou wè m pa al dèyè pouvwa se just paske mwen menm m ka viv san pouvwa. Ou menm se lan manti, se lan mansonj e lan destabilize Fanmi Lavalas ou konn dèyè pouvwa. M ap esplike m klèman. Depi 2004, si w te vrèman pa t lan koudeta a, lè w te prepare wout pou Guy Philippe te antre Okap, ou panse moun pa t konnen Jean Charles? Ou bat kò w, ou nan ap di popilasyon kiyès ou ye. Ou s on koken. W ap pale de Gérald Gilles te pran machin, pran Sonson Samawon te fè kout mannigèt nou. Lè m t al tante eseye rale m anndan Fanmi Lavalas, ou te menm eseye al eseye pou w ta fè asasina politik e menm fizik, sa p ap pase Moïse Jean Charles. Jodi a n ap di w verite a e m pral montre popilasyon pa A plis B tèz mwen an kòman l fè eksplike. De 2004 Moïse a 2005, 2006, 2007, swadizan w t ap fè rezistans. Poukisa yo pa t janm jwenn ou anndan Fanmi Lavalas lè Fanmi Lavalas te eskli? Paske Moïse panse moun pa konnen se yon vagabon l ye. Lè w pran pòz ap goumen a Martelly, pandansetan w ap sèvi swadizan batay w ap fè kont Mateli, e biznis pa w, e mannigèt pa w petèt pou w jwenn pouvwa. Pandansetan mwen menm, 2006, 2007, 2008, lè w te anndan palè nasyonal ou t ap fè kòb ou lan cash for work avèk USAID, petit coquin, petit audacieux que vous êtes, mon cher, mon cher ami. Sègo Mayi Moulen te di l wi Moïse Jean Charles, ou menm a Assad Volcy, lè nou te ale lan Nip, nou te di wi, nou te di Sègo, ki afè Lavalas w ap pale la, ki afè Aristide sa? Aristide se yon kadav, ou pa janm demanti Sègo. Non, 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 li pale kòm ou renmen di, se ou k konn di li, listwa se pèpetyèl de rekòmansman. M pa konn kote w konn jwenn fraz sa. W ap fèmen bouch ou sou mwen. Se ou k bat kò w. Kòb yo te konn ba w pou w ta fè fokal la ansanm avèk yo te rekonpanse w pou mannigèt ou t ap fè kont popilasyon an. Jodi a yo montre w Moïse Jean Charles. Sa w t ap fè an 2006, 2007, 2008, lè w te anndan palè a cash for work ou t ap fè kòb ou, pandan nou menm Fantè Maryse Narcisse, lè Mike Julien, w ap wè bouch ou depi w ouvri w ap bay manti sou Mike Julien. Di popilasyon an, ki jou w janm pale de Fanmi Lavalas lè w te senatè anndan jan w renmen raravwa, jan w renmen chape, jan w renmen bay manti, di m kilè w janm rive anndan Sena de la Repiblik lan pou mande retou Jean Bertrand Aristide, ak li Moïse, tout moun konnen akolit yo te konn nan magouy lè Moïse. Sesi, se pou popilasyon jodi an reflechi sou ou. Poukisa jodi w kanpe nan pou w pa depi w pase nan baz Lavalas? Itilize non Fanmi Lavalas pou yo regle bagay pèsonèl yo. Yo te senatè, se yo menm ki fè koudeta. Se yo menm ki pote zam fè bak. Se yo menm ki fè arete moun nan Moïse Jean Charles. Se bay minis afè Moïse Jean Charles. Moun yo konnen se ou te nan koudeta Okap wi a Guy Philippe anba chal Moïse Jean Charles. Sa w di m la? Popilasyon poko konnen. Nou kòmanse ap di l tankou radyo a yon ti jan. Jodi l ap pale pou Lavalas. Jil tout moun konnen se koken, tout moun konnen Jil se li menm ki te kraze pouvwa a, al jis mete li senatè, epi jodi ankò se li menm ki te ok, tout moun konnen, gon pè ki pale, pè a di mesaje l te di l pou l jete Aristide. Sa vle di kisa? Yo fin jete Aristide, yo te kontan pral gen yon lòt chanjman nan vi yo, malgre yo t ap fè anpil lajan sou Aristide, ebyen yo fin goumen jete Aristide, ebyen jodi an, yo pèdi pouvwa, yo pa nan pouvwa, ebyen jodi an, y ap fè tout sa yo konnen pou yo gon diskou nan non Aristide, pou yo gon diskou nan non Fanmi Lavalas, se sèl sa ki kapab fè yo eli anndan peyi an, paske yo pa gen kouraj pou yo al douvan popilasyon an, popilasyon an tèlman konnen yo, yo pa kapab al devan popilasyon an pou mande popilasyon an ba yo yon kredi, ba yo yon vòt. Fon ti kanpe la. Jodi an, y ap itilize mach la, kapèt ki sou mach yo. Nou vle pale de ti mach yo. A chak fwa y al nan dyalòg, nèg yo ka dyalòg. Yo t al dèyè pouvwa yo pa jwenn, yo t al negosye sou tab dyalòg. Ebyen jodi an, y ap mete pèp deyò pou yo kapab di, men yo gen pèp dèyè yo, pou y al negosye nan non pèp yo. A pale. Enben nou menm nou mwen bon sa m fè la, yon ti achiv m prale, se pou m di w ke tande Marco Polo, mwen m pa fè anyen non. Sa pou m di w nèg yo, youn te toujou ap denonse lòt e youn konn dosye lòt. Sa di youn ap bay lòt kou, sa fè lontan. Yo koken lontan, e pa kounye a non papa. E pa kounye a non. Sa di yo koken lontan, y ap bay, youn ap bay lòt kou. Youn konn lòt, epi se sa m ap di w la wi. Sistèm nan fè sosyete a pran yo pou bon moun. Epi se mwen yo ap lapide kòm move moun. Se sistèm nan t fè sa wi papa. Sistèm nan woule tapi wouj pou koken yo. Epi se mwen y ap lapide kòm move je. Èske w konprann sa m di w? Se yon peyi difisil Ayiti a ye tout bon papa. M sezi. Pandansetan mwen menm, 2006, 2007, 2008, lè w te anndan palè nasyonal ou t ap fè kòb ou lan yon cash for work avèk USAID, petit coquin, petit audacieux que vous êtes, mon cher, mon cher ami. Sèvo Mayi Moulen te di l wi Moïse Jean Charles, ou menm a Assad Volcy, lè nou te ale lan Nip, nou te di nou te di Sègo, ki afè Lavalas w ap pale la, ki afè Aristide sa? Aristide se yon kadav, ou pa janm demanti Sègo. Non, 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 li pale kòm ou renmen di, se ou k konn di li, listwa se pèpetyèl de rekòmansman. M pa konn kote w konn jwenn fraz sa. W ap fèmen bouch ou sou mwen. Se ou k bat kò w. Kòb yo te konn ba w pou ta fè fokal la ansanm avèk yo te rekonpanse w pou mannigèt ou t ap fè kont popilasyon an. Jodi a yo montre w Moïse Jean Charles. Sa w t ap fè an 2006, 2007, 2008, lè w te anndan palè a cash for work ou t ap fè kòb ou, pandan nou menm Fantè Maryse Narcisse, lè Mike Julien, w ap wè bouch ou depi w ouvri w ap bay manti sou Mike Julien. Di popilasyon an, ki jou janm pale de. Fanmi Lavalas la te senatè anndan fon. Jan w renmen ralavwa, jan w renmen chape, jan w renmen bay manti, di m kilè w janm rive anndan Sena de la Repiblik lan pou mande retou Jean Bertrand Aristide, Jacques Moïse, tout moun konnen akolit yo te konn nan magouy lan Moïse. Se si se pou popilasyon jodi an reflechi sou ou. Poukisa jodi an kanpe lan pou mande pou pase lan baz Lavalas? Itilize non Fanmi Lavalas pou yo regle bagay pèsonèl yo. Yo se senatè, se yo menm ki fè koudeta, se yo menm ki pote zam fè bak, se yo menm ki fè arete moun. Moïse Jean Charles. Se bay minis afè Moïse Jean Charles. Moun yo konnen se ou te nan koudeta Okap wi a Guy Philippe anba chal Moïse Jean Charles. Sa w di m la? Popilasyon poko konnen, men nou kòmanse ap di l kote radyo a yon ti jan. Jil ap pale pou Lavalas. Jil tout moun konnen se koken, tout moun konnen Jil se li menm ki te kraze pouvwa a, Aristide mete li senatè, epi jodi ankò se li menm ki te ok, tout moun konnen, gon pè ki pale, pè a di mesaje l te di l pou l jete Aristide. Sa vle di kisa? Yo fin jete Aristide, yo te kwè ta pral gen yon lòt chanjman nan vi yo, malgre yo t ap fè anpil lajan sou Aristide, ebyen yo fin goumen jete Aristide, ebyen jodi an, yo pèdi pouvwa, yo pa nan pouvwa, ebyen jodi an, y ap fè tout sa yo konnen pou yo gen yon diskou nan non Aristide, pou yo gen yon diskou nan non Fanmi Lavalas, se sèl sa ki kapab fè yo eli anndan peyi an, paske yo pa gen kouraj pou yo al douvan popilasyon an, popilasyon an tèlman konnen yo, yo pa kapab al devan popilasyon an pou mande popilasyon an ba yo yon kredi, ba yo yon vòt. Fon ti kanpe la. Jodi an, y ap itilize mach la. Kapèt ki sou mach yo. Nou vle pale de ti mach yo. A chak fwa y al nan dyalòg, bèk yo ka dyalòg. Yo t al dèyè pouvwa yo pa jwenn, yo t al negosye sou tab dyalòg.